chéri a? E pa m pa wè w menm? Ou konnen m la, m poze, sa k fèt? Depi m bezwen w nan lari a pou m vin chache w. Ah, ou konnen e la m toujou poze mwen. Genlè sa m santi e pa li w santi tou. Lakay m sot la wi. Sa k gen lakay? Kay sa poukisa w genyen l la? Pa egzanp, kisa w santi mwen? Ban m chita. Konnen depi w chita, fò m chita. On bagay m ap esplike w wi. Si w te konnen jan m te renmen w, jan m ap mouri pou ou, jan santiman m depase tèt mwen pou ou. Anfen, m kwè si w plis ta mete yon bagay mal ta rive m, m p ap ka viv san ou non. Sa k fè sa? M pa konnen, m chita lakay la, m sot tonbe sou ou, m al chache w lakay ou, m pa wè w. Depi w konnen depi w bezwen m e la pou jwenn mwen. Anfen, m pa t panse m te ka renmen yon moun nan nivo sa. M p ap ka viv san ou, si yon bagay mal ta rive w, bro. Serye wi, ou mèt kwè m a 100 pou 100. Eyy! Jezi o. Poukisa w ap di e konsa? Non, sa w di yo tèlman bèl. Yo bèl men m pa konn si yo reyèl, ou pa konprann. Sa vle di, m oblije ap panse pou ke premye fwa m tande yon seri de bagay konsa. Epi si m renmen w fò m ka di w sa. Li enpòtan. E pa mennaj mwen w ye? Li enpòtan, li enpòtan. Men, jiska mentnan m pa di sa, men pafwa m wè bagay yo twò egzajere, ou pa ka viv sesi sela. Bon. Non, m pa ka viv san ou. Bon, mwen m gen pou m mouri. Ou kòman w gen pou mouri a? Bondye te ba w lè, li te ba w dat ou t ap mouri. Bon, ou pa janm konnen. Ou mouri a, ou mouri a 9 è, 9 è 1 mwen m mouri dèyè w. Jezi konba. Sa se ou k konnen Jezi. Sèlman pran, kenbe tèt ou nan lari a pou anyen mal pa rive w paske m p ap ka sipòte. Ou p ap ka sipòte non? Non. Depi m ale wi. Depi m ale chita lakay ou paske m pou m depi m bezwen w nan lari a pou m vin chache w. Ou pa byen cheri. Demen se lakay mwen w ap jwenn mwen. Ok. Mwa. Ay. Hey, Jezi, kote m pran la? Se pa fi a vini l di m tout bagay sa yo la, mesye wo. M p ap ka rete konsa, fò m chache yon patnè m pou m esplike l sa k pase a, e mwen fò m wè èske manzè pa ka viv san mwen vre. M pral chache yon patnè m. Fò m deplase m al wè. Poukisa manzè di a, mwen fò m verifye l. Sa pa ka viv san mwen, e pa fanm ou ye. Jodi a la m prefere mouri fò. Slay. Oh, sa k ap fèt? Baz, m gen nenpòt 3 zan depi m ap chache w. 3 zan? 3 zan. Ou wè 2 jou mwen avè w rankontre w ap di m ou gen 3 zan depi w ap chache m. Se yon bagay m pa ka konprann baz. Monchè m bezwen w. Sa k pase? E pa m la. Ti mennaj la m genyen an frè, avan yè li kwaze m, l ap esplike m yon pakèt bagay, kòman ke l gen yon lanmou ineksplikab, yon bagay enkwayab ke li menm li pa ka esplike. Oh, bagay yo bèl lanmou papa. E pa bèl, bagay yo pral tèlman bèl jiskaske Bagay yo bèl monchè. Y ap vin twò bèl. Men, sa m bezwen w fè pou mwen, ou konnen e patnè Pa gen lajan non. Non, e pa ki pa lajan. Bagay sa pa gen lajan ladan l. Dam nan di m konsa, li tèlman renmen m, li pa ka viv san mwen. Oh! Sa yo bèl lanmou papa. Si m mouri, l ap swiv mwen, l ap mouri tou. Kounye a mwen m vin kote w, men sa m pral fè. M pral mouri. M pral mouri monchè pou tou. Oh! Fò m wè si fanm nan renmen m tout bon. M pral mouri kounye a men sa w ap fè. M ap kite w dèyè. Non, kòm nenpòt jan fò w te kite m dèyè. Non, m ap kite w dèyè kòm on chaje, kòm on chaje dafè m ap kite w dèyè. Kounye a pou wè lè m mouri, èske manzè mouri vre? Kounye a si manzè mouri, w ap rele m w ap di m sa mwen pou m chache kot manzè ye pou nou kwaze. Sa fèt? M byen kontan m wè w la wi. Sa pase? Kòman w ye? Anfòm, e ou menm? E jounen? Anfòm ak Jezi. E ou konnen, ou gen anpil tan w ap pale avè m. Wi, men. M toujou ap meprize w, m ap pale mal avè w. Sa m resi touche w. M ap mande w eskiz jodi a, paske m konprann ou, m konprann se renmen w renmen m tout bon. Epi m konnen se yon bon ti gason ou ye. M ap tou pran fòs, pa dekouraje. Se vre, m konn pa ba w chans pou w pale. Sa w fè? W ap ban m chans pale jodi a? E m ap tou pran fòs, pa dekouraje, paske m konprann sa w santi pou mwen an, se yon vrè lanmou li ye. Men, pa dekouraje, nan nenpòt sitiyasyon ke w ye, w ap toujou jwenn bon moun renmen. Men moun sa se manman w, se pa mwen menm.